Nou di bonjou peyi m, bonjou lemond. E sa ke nou wè k ap pase nan peyi nou, nou kapab di vrèman, franchman, otorite peyi nou fè nou wont. Lè n gade sa ki pase atravè polisye ki tonbe sou chan batay, kounye a yo vin pa bay vi polisye yo enpòtan, yo bay yon cha plis enpòtan, kote yo kite kò polisye yo d'une façon e jan ke l pase a, kote e mal e nou kapab pale de zam ki rete sou chan de konba ke polisye yo te tonbe a, sa montre ke otorite peyi nou p ap defann koz pèp la, p ap defann sekirite pèp la. Il sifi ke yo menm yo, sekirite yo garanti, espas ke yo ye pwoteje, zafè pèp, se yon kesyon de sa k ap pale. E sa montre ke vrèman ke chak nèg, kèlkeswa wo grade nan opozisyon oubyen wo grade di kote gouvènman, tout gen klan pa yo, tout gen ekip pa yo a nèg ame k ap pwoteje yo, k ap garanti yo d'une façon pou kapab genyen kontwòl teren an, genyen kontwòl teritwa, d'une façon ke nan eleksyon pou yo ka toujou gen privilèj, pou yo kapab toujou chèf pèp la menm nan tout sa ki pa bon. E la, pou sa w wè k ap pase, m pa kwè pèsòn nèg ka oze le dwa pou yo di ke yo pa gen gwoup gang pa yo. Sitou sa lè nou gade sa ki pase nan Mezon Nissan, li vrèman deplorab pou sa ki pase a, paske pèsòn moun pa gen le dwa pou oze e brile, kraze oubyen wobe afè lòt. Men, lesansyèl sa ki pou kwape yon fè enjis, se lapolis. Men lè w gade, se pa sa ki te fèt. Se yon seri de nèg ame, e swa sa ki klase nan kategori bandi a, se yo ki t ap defann e pwopriyetè mezon sa. Kounye a, m pa kwè a okenn figi ke li pral di ke li pa gen eleman ke l soutni, ke l ame d'une façon pou kapab pwoteje espas li. Lesansyèl, sa ki ta ankò efikas pou m te ka konprann, pou l te ka kapab gen yon memo pou l te kapab prezante kòm eskiz, se sèl si ke se lapolis ki te entèvansyon pou d'une façon pou te entèwonpi sa ki t ap pase a, men se pa sa ke nou te wè, se pa sa ki te fèt la. Tout moun, nou kapab di benyen nan menm kòbèy, benyen nan menm zak malonèt la, men pèp la menm li menm, w a ouvri je w, w a konprann, w a wè sa k ap pase. Bagay yo dwòl nan koloni an, bagay yo dwòl nan ti peyi sa. E sèt fwa si, nou gade bò kote kominote entènasyonal la ki te gen dwa gen yon pa d'une façon ki wè kòman bagay yo ap dewoule. Lè nou gade, nou wè jan ke Larisi te fè yon apwòch ke li di ke l vle pote solidarite l ban nou. Men pa rapò a jan fè a prezante a, nou wè e kòman e nou kapab, nou pa pral di otorite yo d'une façon générale non, men le prezidan an patikilye, li plis panche vè l'OEA, vè les Nations Unies d'une façon pou kapab wè kòman li kapab jwenn èd. Men ki èd? Kilès ki te konn ban nou lopòtinite lòske teren nou an ti jan an sitiyasyon dezastrez? Se toujou menm Lèzetazini. Se li ki te fè l an 1914. E li te debake sou sòl nou an. E li ki te fè l avèk defakto yo ki te debake sou sòl nou an. Pa gen okenn rezilta pozitif ki tonbe. Se toujou le pire, se toujou pi mal li vin pi mal. Okontrè, kounye a, li sanble, li montre ke pou n ta fè esperyans d'un autre côté, afen ke peyi sa li te kapab jwenn vrèman yon solisyon, vrèman jwenn yon direksyon, vrèman jwenn yon yon pòt de sòti afen ke pèp la ka li kapab sibziste, ke pèp la ka li kapab manje, ke pèp la ka li kapab jwenn sante, ke pèp la ka li kapab jwenn edikasyon. E jan fè a prezante a, li montre byen klè kòman yon ti gwoup de minorite, yon ti gwoup, kòman yon ti klan, d'une fason kenbe pèp sa an otaj, kenbe pèp sa d'une fason anba gòj, d'une fason pou l kapab souse l, pou l kapab rich sou do l. E sa fè wont e ke nan aspè sa ke jan sa prezante a, nou gade wè enstitisyon peyi nou, nou vin fèb pa rapò a sa k ap prezante a, atravè sistèm ensekirite k ap anvayi peyi a. Menm anndan enstitisyon ki ta merite pwoteje nou an, ansavwa lapolis, lè w gade kounye a, ou kapab di enstitisyon sa li pa egziste ankò, paske anndan n ou sanse di l kapab fann an de. Yon pòsyon itilize zam nan etanke òm legal, d'une fason se pa nan kò e pa nan enstitisyon legal la ki vrèman vre ke nanm yo atache, nanm yo plis panche bò kote bandi yo. Sètadi pèp la vin san sekou. Kounye a, si yon polisye kapab pran inisyativ pou l arete yon eleman nan popilasyon sa, e popilasyon sa tou prèt pou l doute, èske vrèman se yon vrè polisye ki apwoche m pou pòte yon arestasyon ban mwen, oubyen èske dirèkteman se kidnape l kidnape? Entèwogasyon otou de sela, paske eleman sa k ap sibi ak la, li gen yon entèwogasyon ke li poze otou de polisye sa ki ta apwoche l an se sans. Paske nou nan yon sitiyasyon se ke otorite nou, nou kapab di nou pa gen otorite ankò, paske la peyi a, nou kapab di peyi a li pa vin p ap dirije. Yon peyi k ap dirije, se lòske gen bagay yo ale nan sans legal, bagay yo ale nan sans nòmal, kote d'une fason gon kòdinasyon total ki fèt, la ou montre ke la, lè w ap gade ou montre, ou wè pa gen okenn kòdinasyon, pa gen okenn prensip yerachik k ap manifeste la. E anplis, yon entèwogasyon ke m ap poze atravè sa ke k ap pwomne sou rezo sosyo yo, ke atravè lè sòlda ameriken ke m kapab di ki pretandi, paske nou desann sou sòl la. Kesyon ke m ap poze, èske se pa rapò a jan ke Larisi entèvni an ki fè Lèzetazini gentan file devan d'une fason l gentan mete sòlda l sou sòl la d'une fason pou kapab gen kontwòl sitiyasyon an au fond des affaires? Se la se yon entèwogasyon ke m poze autour de cela. E mwen pa avanse plis nan sans sa. Mwen pase kite ti videyo sa pou nou e ke nou va tande l, nou va pote kòmantè nou e si gen yon bagay anplis ke nou vle pote, nou vle soutni avè m d'une fason pou kapab fè travay la ankò plis efikas, di m li nan yon kòmantè. E mwen rete a kè ouvè afen ke m kapab reponn nou d'une fason endividyèlman. E avèk sa ke nou va pote, l ap yon eleman fò, l ap yon eleman, yon bousòl mwen, afen ke m kapab oryante m plis nan travay sa. Mwen di nou mèsi e pase bòn joune. Bon, m ka di jounen an sanse fini pou mwen, men bò kote pa nou, sa k nan jounen m di bòn jounen, sa k nan sware m di bòn sware. Ke Bondye avèk nou.